depatman. Pa Jean Bertrand Aristide. Men, nan kesyon gang nan, kijan Ayiti fè rive la, Leslie Voltaire deside pran yon peryòd li menm. Li di w apati de 2010, e l di se Michel Martelly ki legalize gang anndan peyi a. Reginald Delva, bonswa, mèsi paske w aksepte pale avèk nou aswè a. Kouman w ye? Bonswa, bonswa Henri Guerrier, bonswa tout ekip teknik la e ki pèmèt ke emisyon an posib e bonswa a tout oditè, oditris, entènot k ap tande emisyon sa a. Se yon plezi m avè w. Anvan n rive sou sitiyasyon sekiritè peyi a, ou tande deklarasyon Leslie Voltaire lan, e kijan Ayiti fè rive nan sa l rive la, se aprè tranblemanntè janvye a e tranblemanntè k pase sou peyi a an 2010, gen yon sitwayen, yon prezidan de la repiblik yo rele Michel Martelly Lartiste, se misye ki legalize bandi yo, li kreye gwoup sa pou l te kapab genyen yon pouvwa, yon milis pou l kapab kontwole pouvwa e ou depi lontan w ap travay sou kesyon sekirite nan anndan peyi an, èske w gen yon reyaksyon fas avèk deklarasyon Leslie Voltaire la? Bon, sètènman Guerrier, mwen tande deklarasyon an e mwen yon ti pe, ou konnen, bon, lè m t ap tande l la, e te gen bwi nan zòn kote m te ye a. Mwen kwè ke m te tande mal, men gras a la teknoloji ojodwi, ou ka retounen rapidman. Gon reseptè bò kote w la, gon reseptè bò kote w la, Reginald Delva, m ap mande w lejèman fè yon ti redwi volim nan, sa ap pèmèt ke nou resevwa w trè byen e koute nou nan telefòn nan, ann ale la, e n ap koute w kounye a, ann ale. E ban m gade, m wè m pa gen okenn reseptè. E m gen enpresyon ou genlè nan kas, e li posib, men. Wi, li posib ke se nan kas. Ok. Wi, n ap koute w kounye a. Mèsi. Wi, donk, fò m di w ke m tande l. Alò, fò m di w ke y a pa lontan, lè w sonje mesye Macron te fè deklarasyon sou otorite nou yo, te trete yo de mo ke m pa menm bezwen repete. Wi, de kon, de kon. Li te trete mesye yo de kon. Donk, nou tout te revòlte lè n t ap tande l. Donk, se pa t yon afè de, se pa t yon afè de lavalas, se pa t yon afè de pa lavalas, paske misye Voltaire kanmenm reprezante o sen di CPT, le pati Lavalas. Men lè n te tande yo te trete kanmenm reprezantan nou yo konsa, e sitou de prezidan fransè, e nou konnen istwa peyi nou an, avèk Lafrans patikilyèman, donk m kwè l te revòlte tout moun. Men jodi an, lè w ap tande sa mesye Voltaire deklare sou plato yon televizyon fransèz, lakay menm moun ki te kalifye yo de sa l te kalifye yo a. E dezyèmman, fò m di w tou, lè m tande sa, m gon bagay ki vin nan tèt mwen. Nous avons peut-être tous la même histoire, mais pas la même mémoire. Paske li terib sa k fèt la, dayè m resevwa anpil apèl de anpil viktim kidnaping de epòk ke w sot di la yo, 2004, 2005, patikilyèman ki se te la peryòd nwa ke peyi a te konnen, m pa kwè ke janm gen chif pou egale, gen yon moman w te rive pa jou ou te sispann konte ka ki t ap anrejistre. E se pa yon kesyon politik ke li ye, jodi an se yon kesyon, se yon devwa de memwa pou raple moun yo sa ke nou viv e kòman kesyon gang nan, menm istoryen yo ta sipoze entèpele. Paske pa bliye ke kote mesye Voltaire di sa, se nan espas menm kote yo te jije ansyen chèf gang Amaral Duclona. Amaral Duclona. E gon bagay m pral, gon kesyon m pral, gon kesyon m pral poze la aswè a, m panse n ap reponn. Èske sou Martelly, Lafrans pa t mande pou yo voye Jean Bertrand Aristide an Frans nan kad pwosè Amaral Duclona? Pwen dentèwogasyon, c'est une question, m ap retounen sou sa. M ap retounen sou sa. Non men, Henri Guerrier, se la m di w, e se la nou gon devwa pa rapò avèk etidyan, pa rapò avèk viktim yo, paske nan 20 tan, nan 30 an, si n pa repare sa k fèt la la a, e moun yo pral repete menm bagay la ke gang kòmanse apati de 2010. Donk nou mèt boule tout achiv yo, dayè nou ka al pi lwen, nou mèt libere tout moun yo t arete ant 2004 e 2010 pou afè gang. Sa k sove yo, nou mèt tout di yo, yo lib. Pafwa, m ap mande m èske otorite yo mezire enpak deklarasyon yo. Alò, gon bagay m konstate pafwa, lè yon moun ap pale ann Ewòp oubyen nan yon peyi ki lwen Ayiti, Li prèske e parèt ke sa moun, sa peyi kote l ye a, sa moun sa yo ke l ap pale. Epi l bliye ke la teknoloji ojodwi, a la minit menm ke w ap pale a, le monn antye gentan tande sa w di a. Donk, e mwen panse se ekstrèmman grav, e se odela de kesyon politik la, e gen de fè ki retni atansyon m. D'une part, deklarasyon an fèt kote menm ke Lafrans temwen ke e atravè pwosè Amaral Duclona, pa bliye ke Amaral Duclona te arete an 2009 Sendomeng, Repiblik Dominikèn. E se lè sa ke n ta pral aprann ke l te chanje non, Henri Guerrier te nan tribinal la Sendomeng, Alerte Haïti te prezan. Donk, nou vle di moun yo ke nou temwen, nous avons été des témoins privilégiés, e n te fè efò tou pou n te temwen, paske n te vle konnen verite a. Trè byen. E Amaral Duclona, m gen foto yo, e Henri Guerrier, e ou nan tribinal la, w ap swiv de prè, se pa moun k ap vin di w. Alerte Haïti te la, prezan, n ap swiv. E Madam Lamur, ki te reprezante e gouvènman ayisyen o sen di konsila Dayiti e a Sendomeng, te prezan, t ap asire tradiksyon pou Amaral Duclona. E se lè sa ke n ta pral aprann ke, d'un côté, e sa mère était e Jolicoeur, son papa était Duclona. Donk, misye te bay tèt li de non, Amaral Duclona ou Berton Jolicoeur. Berton Jolicoeur, wi. Donk, sa se, m ap pale w la de 2009. E pou sa yo te arete l yo, se te de fè ki te remonte a 2004, 2005. Jean-Claude Bernard Lauture an 2004, epi le consul Henri Moral, don pitit li fè film sou kesyon kidnaping nan. Paske sa te make l anpil, lanmò papa l ke n bliye, e imaj ki t ap sikile yo, pa bliye alepòk pa t gen rezo sosyo. Men nou te aranje nou gras a teknoloji ke nou te genyen tou alepòk pou nou te montre moun yo orè kesyon kidnaping nan. Èske nou pa ta ka remonte un tout petit peu plus haut, et peut-être 10 ans avant, en 2004, 1994 et 95, et lanmò Christine, et relasyon gang nan Site Solèy, etc. M pale w de sa, se pou montre w ke menm kote deklarasyon an fèt la an Frans, an Frans temwen ke jisteman paske istwa gang nan te fèt nan tribinal la. Jisteman. E Amaral Duclona te fè de deklarasyon ekstrèmeman anbarasan pou otorite alepòk yo, e se la m ap anchene sou sa w di a, ke otorite fransèz yo te mande prezidan Martelly alepòk pou yo te, se prèske, le mot n'est pas fort non, entre guillemets, livre yo prezidan Jean Bertrand Aristide ki te enpòtan pou jijman an. E ban m di moun yo sa, si yo pa t konn sa, Lafrans te mande Michel Martelly fòmèlman pou l voye Jean Bertrand Aristide nan tribinal an Frans. E Martelly pa t dakò. Sa yo rele an eta. An eta. Bon, Reginald, Reginald, ou gon enfòmasyon konsa, ou pa, gad kilè ou resi pale de li. Non men tande, ou konn sa k rive Henri Guerrier. Se sa k fè ke mwen toujou di, e ne plus faire partie d'un gouvernement ne signifie pas qu'on est libéré de l'obligation de réserve. Gad kilè ou vin ba yon enfòmasyon konsa, Regi. Sepandan, sepandan, gen de fè ki montre w kounye a la, n ap falsifye listwa. Se yon obligasyon, se yon devwa ke mwen menm ke m genyen, antanke sitwayen, antanke moun ki viv dè evenman douloure nan peyi sa a, pou nou di halte la. Nou pa ka fè listwa sa, nou pa ka fè viktim yo sa. E si n kite l pase konsa, enben nan 10 zan, 15 zan, lè timoun pral etidye le kidnapping oubyen les gangs armés ont pris naissance en 2010, nou p ap ka di yo non, non, paske nou kite l pase. Se la e m te twouve ke se yon obligasyon pou ke nou te repare tò sa a ke mesye Voltaire koze a viktim yo. Petèt qu'il a été très mal informé pou te fò, paske mwen, mesye Voltaire Non, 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 Regi, non. M konnen ke ou se yon nèg elegan. Non, ou elegan. Sa vle di pa di l mal enfòme. Dayè, c'est un Lavalas endurci, endoctriné. Misye viv de peryòd, li viv de bagay anndan peyi a. Se vre ke yo rele l chinwa, men w ap dakò se pa an 2010 li antre an Ayiti. Ti chinwa se yon non mòfolojik, vizaj, zye, etc. Men c'est un Haïtien. Se pitit kanmenm Michel-Ange Voltaire, e ansyen divalyeris, sa vle di se yon nèg ki konn peyi an, architecte de formation. Misye Lavalas jan m di w lan, misye konnen peyi an. Èske sa l fè la a, paske kèlke pa sa deranjan, mwen menm mwen pa dakò manti a. Sa Voltaire kanpe l di sou plato TV5 Monde lan, se yon bagay ki eksesivman grav. Et c'est de la méchanceté. Ça n'a rien à voir avec kòmsi on nèg Michel Martelly et autres, men w pa ka fè sa. E se a desen misye fè sa. Non, men se pou sa m pale w de viktim yo. Wi, mwen di w ke gen de viktim ki rele la. Pa bliye ke Alerte Haïti ap akonpaye viktim depi 2004, 2005. E se la rezon pou lakèl mwen raple w, kanmenm, lè n ap fè istorik gang nan, pou byen konprann, ke m t ap tande Kolonèl Rébu avèk anpil atansyon. E se istwa gang nan ki fè ke gang nan vin nwi jodi a. Li aprann de predesesè l yo, li aprann de Amaral Duclona, li aprann de Vinci Couteau, li aprann de Labanyè, li aprann de Domlaj, li aprann de Dread Wilmé. Ap remonte menm, jan w sot di l la, a ane 95, 96 yo. Si w remonte anndan zòn Matisan, te gen yon komite katye ki te rele Kokafom. Komite katye Fò Mèkredi. Jisteman, lefèt ke vid la te kreye, e pa bliye ke lè lame kraze, nou, e pouvwa dalò la ouvè espas la, epi li vin konfye sekirite peyi a a jisteman de jèn gason, jèn fanm, e nou pa ka bliye epizòd sa a avèk Marie Christine Jeune ki te polisye, e se la kanmenm imaj sa rete grave nan tèt anpil polisye, kote ke yo te sòti pou yo fè yo vale linakseptab. Mwen raple m Reji, ban m fè ti rapèl sa pou ou. Premye gang ki moute nan twazyèm sikonskripsyon, se avèk Félix Bien-Aimé nan Gran Ravin. Toutafè, Premye gang ki moute nan twazyèm nan se Félix Bien-Aimé, Gran Ravin. Sa di Gran Ravin ki la, se yon bagay ki te la depi sou Félix Bien-Aimé, nous sommes en 1995. Paske gen bagay nou pa kapab bliye e chak tan nou pale, sa k di a se pyetine petèt odela jan m di w lan de kesyon politik, odela de pozisyon kanmenm de prezidan te pran, paske mwen menm mwen te ofisye de lame, mwen viv koudeta e j'étais officier de service jou koudeta kont prezidan Jean Bertrand Aristide. Gen de bagay ke petèt ke nou pa vle, nou pa vle di. E ou ka remonte, alò jodi a fò m ba w yon ti anekdòt, m ap tande, m ap tande mesye Voltaire k ap pale, e gen yon temwen de evenman peyi a ki te viv jisteman an 1974, lè lame Dayiti te voye yon kòmanndo al entèpele, e ou konnen alepòk se sistèm ILA a ki te itilize, idantifye e lokalize epi arete. Epi mesye, e kiyès ki te, misyon an te konsène kiyès? Se te le jeune élève à l'époque, Jean Bertrand Aristide, ki te an klas de reto o lycée Notre Dame du Cap Haïtien. Nan menm klas sa tou, te gen mesye Fritz Jean, ki sètènman pral, ki nan CPT a jounen jodi a la, e sètènman k ap tande emisyon an, e pre, e oubyen konseye l ap tande, ki montre ke sa fè anpil moun remonte a de bagay ki te pase, e mesye Aristide n'a pas été arrêté. Se de justesse ke de moun ki jisteman, ki jodi a, ki te alepòk tou te dan lame menm jan an, te di prezidan Duvalier alepòk, se timoun lekòl k ap fè dezòd, ki rantre dan de mouvman ki twòp pou yo, men enfòmasyon an Dukap te gentan rive, m ap pale w de 1974. Men le préfet d'alors, ki te alafwa prefè e pwofesè nan lekòl la, te byen plase pou l te founi enfòmasyon sou de mouvman ki te gentan. Se apati de sa ke mesye Aristide a lese Ayiti e a fui, paske yo ta pral arete l vrèman, e li t al tonbe Sendomeng. E de la, e pakou li pral kòmanse pou l antre nan prèt. Donk se pou m di w ke gen de moun ki konn istwa peyi a, e malerezman, jan w di an la, fò ke souvan devwa de rezèv ke nou genyen an, nou kapab demake n de li depi se laverite ke n ap di. E se sa k fè ke m di w lè m ap viv antank ofisye temwen de koudeta kont prezidan Aristide, mwen etone souvan ke m gen wè moun ki te nan tèt mouvman yo, yo rekonvèti yo epi w wè briskeman se yo menm k ap fin fè moun pwofesè moral. Donk la nou menm nou toujou plase pou n di moun yo halte la, pandan ke vrè aktè yo la, yo gen pou obligasyon, yo gen pou devwa pou yo di men sa yo te viv, men sa yo te wè. Donk mwen menm, lè m rale 1995, 1996 la, se de evenman ke nou viv, e se la petèt m ka pale w de mesye Préval. An 2000, lè mesye Préval kandida a la prezidans, se lè sa nou te viv yon desanm, desanm ki te pi nwa ke nou te viv, ki pral mennen nou lan eleksyon 2006. Men si w sonje, Nasyonzini t al chèche mesye Préval Mamlad. Les images sont là ke l te debake nan elikoptè Nasyonzini avèk mesye Jules Célestin e Robert Manuel dèyè do l, pou yo te vin di misye aprè ensidan grav Montana a, kote ke bann tèt chaje te rantre nan Te anvayi Montana, wi, jisteman. N'était-ce la présence de Desmond Tutu ki parèt sou teras la, k leve de men l, ki di moun yo halte la, nou pa konn sa k te ka rive jou sa a. Wi, la nou egzakteman e 9 fevriye, 9 fevriye 2006, aprè eleksyon. E se nan 2006 sa a, lè ti blan, patikilyèman tout tèt de pon chèf de gang yo ta pral konn sa k rele abiye pou al nan Palè Nasyonal. Jisteman, jisteman. E se sa, e se sa ki te kòmanse eskize m wi, m ap tou raple sa, e se sa k pral ba ou, pa egzanp, John Joël Joseph. Paske sèvis randi, sèvis randi pa Amaral Duclona, ki pral bay responsab politik gang, e gang Belekou a ki se John Joël Joseph, yo redevans Preval pral bay mete John senatè e John ki pral patisipe nan asasina Jovenel Moïse. Bagay la se yon chèn li ye. Se yon chèn li ye, Reginald. Dans un premier temps, yo te fò pa bliye ke mesye Preval te manmlad, donk li te pran lojman, m kwè Castle e Péguy-Ville. Donk se la mesye yo te kòmanse rankontre dans un premier temps, paske mesye Préval n'était pas encore président. Trè byen. E nèg yo konn kòmanse kounye a la, pa bliye ke lè nèg la ap sòti, ap sòti Site Solèy pou l janbe, lapolis ap chèche l. Men se nan machin ofisyèl, nan machin ofisyèl alepòk, te deja prezidan. Te deja prezidan, menm pandan l te kandida, se yon ansyen prezidan. Donk, se te sekirite ki te konn al chèche mesye yo, epi pou mennen yo kot fiti prezidan. Trè byen.